Cheri, vire pale avè m. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. E m pale ansanm avè w. Ou wè kounye a m ap pale ansanm avè w tankou granmoun. Cheri, ou pa bezwen tris. M konprann tankou jan ke m pale ansanm avè w la pa bon. Men fò w konprann mwen tou. Li lè pou w soti nan bagay sa. M pa ka viv sanw cheri, m fè twòp tan m pa wè w, e lè m pa wè w sa pa fè m byen bebe, kòman w vle pou m reyaji? Di m, si w te nan plas mwen, kòman w t ap santi w? Bebe, mwen menm tou m renmen w, men m pa ka kouri kite kay mwen konsa pou m vin jwenn ou. M pa renmen lè w ap ban m presyon pou yon bagay konsa, ou konnen li p ap fè m byen. Se pa presyon cheri, w ap alèz, vin jwenn mwen w ap alèz cheri, ou p ap manke anyen, e m ap ba w tout sa ke w gen bezwen cheri. Ou konnen m kapab, ou pa kwè nan mwen? M kwè nan ou cheri, men ou konnen m pa ka kouri fè bagay yo prese. Cheri fè m konfyans, dakò bebe? Dakò cheri. M pa swete w reyaji avè m konsa ankò non. M pa renmen l, li pa fè m byen. Cheri, m santi m pa kapab ankò. Mwen menm jodi a m santi m pa kapab. Ah bon! M kenbe nou jodi a. Nan kisa w kenbe nou la? Ou gen rezon w pa vle wè m nan. Uhmm, ou gen rezon w pa vle wè m nan. Kounye a ou pral ban m esplikasyon. Ou pral ban m esplikasyon. Esplikasyon kisa? Sa manzè vle. Zanmi m? Sa w te vle l ye mwen ankò? Yon zanmi k rive nan nivo ke m wè nou ye la. Sa k ap pran w la? Sa vle di w pa konn gon zanmi ki gon pwoblèm l ap rakonte l, li oblije ap konsole l? Jan nou ye la wi. Hee! M gen pou m di, m gen pou m di. Non men sa k nan tèt ou menm, eksplike m. Jan m wè nou ye la nou pa ka zanmi. Gon lòt bagay dèyè tèt, dèyè tèt manzè. Manzè gon bagay dèyè tèt li kanmenm. Ey yo, fòme la. M pap janm fè sa ankò. E pa janm fè bagay sa ankò. Wè, sot lakay mwen an. Se konplo menm ansanm avè l? Sa w ap di a la ou menm ki konnen. Pouse manzè non. Sot lakay mwen an. Ou pa ka vin lakay mwen w ap met deblozay non. Se sa w fè la si m pa rive wè m ansanm avè w. Bon, ou vin lakay mwen w ap met deblozay lakay mwen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sou moun twòp. Pou respè ke m gen pou Gracie m prale men pa paske se pou tande. Fè wout la mwen. Men non men pa ki jan pouse w. Ala derespektan papa. Oh Lady, kou la. Li lè pou m ta wè w. Ou pa ka bo m ankò menm. Non m pa di w sa ankò. Vin ban m esplikasyon. M pa konprann ou. Poko, m pa konprann ou. Avè w m ap pale wi. Poko, e pa timoun ou ye, sa vle di moun nan ap eksplike m yon bagay. Ou pa konn gon zanmi tou w ap, ou oblije ba l yon akolad jis pou ba l rekonfò pa w. Yè jan m te wè nou an. E pa zanmi n te zanmi ankò non. Men jodi a la ankò, m vin jwenn nou. Poko, poko, poko. Ou wè, ou pral eksplike m fen e byen kisa ke ki dèyè tèt lòt moun nan. Ou ka fè m konprann? Paske m konnen w se yon timoun ou menm. M pa konprann sa w ap, kòman w ap eksprime w konsa non. Tan an modènize kounye a, ou pa konn sa. Eh, bagay la vin pi gwo men. Sa pou mwen, m pa nan koral ou. Kòman sa? E lè w bezwen m, ou rele m nan telefòn. Epi tou, di m kote w prale la. Bon m di w, sa se lè m te sou kont ou a. Ou te bezwen konn tout bagay sa, men kounye a la m pa sou kont ou. Padon? Ou pa sou kont mwen? Retire sa pou w ka tande byen. Genlè cheve a bouche zòrèy ou. Poko. Èske w byen konprann sa w di a? Di m ki nèg k ap koupe w. Met moudon la, met moudon la. Ey! Ki nèg k ap koupe w kounya? Bagay konsa ou pa bezwen konnen. Ou pa bezwen konnen. Ou pa mye plase pou konn bagay sa yo kounya, ok? Kounya, limyè sot pi mwen la, di m non. Trè byen. Kounya ou pa di m ki nèg k ap koupe w. Pase la, pase la, pase la. Di m ki nèg k ap koupe w. Ou pa ki dwa sa yo sou mwen, ok? Di m ki nèg k ap koupe w. Ou pa bezwen konn bagay konsa. Sa figi w fini konsa. Ou pa bezwen konn bagay konsa, ok? Antouka nan wout mwen m te ye lage m. Lage m, pa timoun ou m pa fanm ou, ok? Kanpe la. Ou pral di m ki nèg k ap koupe w. Bon ou poko menm pale ban mwen, ou prale. Ou pa anvi konnen vre. Ou pa anvi konnen. Lage m. Lè w ap pale retire bwòs dan w nan lestomak ou. Se tou nòmal pou di sa, men lè w konn ap souse w a tou. Ou vin pi anfòm cheri, ou vin pi anfòm. Kèk jou m pa wè w la, la ou tèlman anfòm m anvi manje w wi. Jan m ye a la anvi, ou pa janm pa anvi manje m non, m pa konprann ou. Bon anfòm cheri. Aprè sa sa Ban m di w, ou wè se yon bagay m sot regle la, alò ou konn kòman moun lakay mwen, m gon gran sè m ki pa jwe. Yon bagay m sot regle la, m p ap ka fè anpil tan ansanm avè w. Kidonk se yon planifikasyon pou nou ta fè pou nou ta soti ansanm, ou konprann? Ok, m konprann. Ebyen m ap eseye tèks ou epi n ap planifye nan telefòn. Pa gen pwoblèm, paske m ap. M tèlman prese m rantre la pase m poko konn sak gen dèyè pase m pa di pyès moun. Men poko cheri, jalouzi wap fè la? Se pa jalouzi cheri, men m pa konprann gen bagay ou pa pale m, wap fè m sekrè kounya, si w di m ou deyò lontan, men oh oh mwen fò mete m alèz. Men cheri m jis sot regle yon bagay se tou, pa bezwen fache pou sa. Se pa lòt wout m sot fè. Men poukisa w ap doute de mwen la? Byen ok, kòm ou eseye pale avè m, m tande w. N ap planifye nan telefòn pou m ka konn sa n ap fè, dakò? Ebyen ok cheri. Mwen menm tou. Ey, gad bouda mesye. Antre pou an tan modènize w la. W wè lè gran fanm nan vini, li menm ou pral ba l esplikasyon afè tan modènize w la. Pase w rantre. Tankou malgre m te pito kite kay la pou ou oubyen ale. Ou pito kite kay la? Ok, ale. Ale, ale nèt. Epi sa w jwenn se pa w. Ale sou entènèt al chèche sa. Ale, ale, ale. Ale nèt, sa w jwenn se pa w. Ou menm k ap vin bay esplikasyon sou wè sa. Wa rele m sou telefòn, wa di m kilè l ap vini pou n antre. E ban m di w. Ou wè sou fiyèl mwen pou w ta pase, ou ta kite m. 1, m pa bezwen w. 2, m pap janm bezwen w. Bliye m. Konnen w pa ka. Gade fache tout bon. Gwo sa sa pa bon non. Konsa m ap pèdi tout fanm yo nèt wi menn. Kouzin, kote w soti la? E ou menm tou? Kote w sot la tou? M soti lakay mwen. M sot nan wout. M sot nan wout? Sa w regle menm? Oh. Gen lè kòmanse vin frekan. Sa w regle menm? Ou pa manke pa vin frekan kounya. Pou m sot nan wout mwen kareman pou m mete w chita oubyen mete w kanpe m pa konnen an. Kòm kounya pou m di w sa m sot regle? M pa ka mande w kounya? Ou kòmanse twò lasèk pou mwen tande. Bon, mwen wap vini wap babye, eskize paske m di w babye men ou fache, sa w gen menm? M pa twò renmen manje w ou menm. Ah, ou konn sa m renmen manje deja cheri. Wi. Ah, gen lontan w pa ban m yon ti manje menn bay. M pa gen tan. Cheri, menm lè w pa gen tan, fò w kreye ti tan pou mwen, ti tan enpòtan. Men non, ou pa janm, donk ou konnen m pa ka sòti. Ti bebe, cheri, cheri. Oh la la, manman bèf! Apre sa cheri, sa k fèt menm, sa k regle? M pa t gen chans m pase lotrejou non menm. Ou konprann? Pase depi maten m leve, ou pa menm rad mwen m pa ka chanje pase si m pa mete m konsa pou m rive sou misye fout li gran may sa la. M di yo, tande non frè m, fò w jere m, fò w fè m fonksyone. E misye di a m pa gen kòb epi sa w tande a la. M fè yon ti bagay pou ou kanmenm, ou konnen mwen pa voye kòb di w. Oh cheri! Men kenbe sa nan men w pou mwen gwo gou. Oh! Ou banm tout lajan sa? Cheri e pou ou m ye. Tout sa m genyen pou ou wi. Poto sa w te ban mwen an kounya kareman pou w vin mande kote m soti. M sot fè lajan. M te kite kòb la pou ou wi. Se ou menm ki pa t vini. Tout tan m ap veye w ou pa janm vin pran l. M oblije depanse l. Dim, ou dim pou m kanpe, ou pral pran kòb la pote ban mwen, kounya ou gen odas pou dim konsa, ou pran kòb la, men ban di wè, wap degaje w kon jan jak, wap banm kòb la jan ke ou kapab la. Poko banm di w, se dwe m te dwe ou kòb sa oubyen? Kote m te wete l nan men w? Di m non. Anbyen fò w respekte pwomès ou, pwomès ke w te fè m nan, wap pot ti lajan ban mwen. San sa cheri. Sa vle di? M pa bo zanmi tou cheri, pase zanmi isi, epi tou si pou bon zanmi fò w se yon bèl timoun menm jan avè w, ou konprann? Si pou, ebyen cheri m pap rete non menm pase ou konnen m te pase jere w yon fason. M pa tap rete tou non, ou konnen m ap fè manje. Men gentan mete m deyò cheri. Ou fè ti sou ankò mwen cheri. Ti bèl zanmi. Son bèl ti kreyati w ye men. Ah cheri, banm di w, banm di w. Waw. M renmen w anpil cheri. Ooh. Wè. Dimanch m pral legliz. Pase Bondye pa ka banm yon kreyati konsa pou m pral legliz. Epi m pa bezwen konn sa w ap di m nan. M te tande tout sa w t ap di sa e fanm ou? E fanm ou? Sa m te wè w t ap bagay li nan mi an fanm ou? Kounya, sa w mete w fè nan lari an menm? Sa fè moun w ap mache veye, manzè dwe m li pa vle peye m kareman pou m ka gannen salopri a, gad yon koze. An dwe l dwe w? Jan mwen t ap bagay li la l pa t dwe. Dwe l dwe w? Fanm pou makak. Jan mwen t ap bagay li la l pa dwe w non, li pa sanble yon moun ki dwe w. Ou pa sanble yon makak, gade, gade, gade. W ap manke m dega, w ap manke m dega, w ap manke m dega kounya. Bon kanpe m sou wout mwen e tou nòmal. Ale fè wout ou tande men. Ale, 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 ale. M ap tou chèch, ale, ale. Ah!